byen kontan paske kounye a la, gen anpil jounalis ki kòmanse konprann ke sitwayen Guy Philippe te senatè. Paske chak jou n te konn ap di l, se pou youn dè rezon ki fè nou trennen Leta ayisyen an jistis. Nou sot plede dosye senatè la kontradiktwaman o nivo Kou Sipèryè dè Kont e di Kontansye Administratif. N ap tann vèdik final lan. E dotan plis nou te asiyen Leta tou an reparasyon. Donk, jodi an la, kòm nou te gentan di l deja, senatè Guy Philippe gen pou l tounen nan peyi. Ayiti, se peyi senatè. E poutèt sa, nou zòt avoka, nou te fè nou le devwa pou nou te ekri ministè enteryè ke nou konnen se PM Ariel Henry k ap dirije, se li ki minis AI. Nou te ekri direktè imigrasyon. Nou te pran le swen pou nou te ekri anbasadè ayisyen an Ozetazini. Nou te ekri konsil ayisyen an a Washington pou nou te mande yo swa pou yo delivre nou paspò senatè Guy Philippe oubyen pou yo te ba nou òd de wout lan pou nou antre nan peyi. Men jiska dat, ofisyèlman, senatè Guy Philippe ap lib demen si Dye ve. E demen, li ta sipoze antre nan peyi. Etan done ke jiska dat, se sèlman yon tweet mwen wè kote Ariel Henry otorize imedyatman pou senatè a tounen nan peyi l. Kòm nou poko pale a senatè a, talè nou pral pale ansanm avè l pou nou konnen èske li okouran de tèl òd ki vin jwenn li. Si òd lan rive, demen si Dye ve, 4 è dlapremidi, senatè Guy Philippe sipoze nan peyi. Dan le ka kontrè, òd lan poko nan men senatè a, n ap pwofite tou pou nou rankontre kominote ayisyèn nan ki gen Ozetazini pou nou di yo men ki direksyon nou pral pran, men ki oryantasyon ke nou pral bay peyi nou. Paske jodi a, nou ta renmen Ayiti tounen yon Nijè. Nou ta renmen Ayiti tounen yon Boukina Faso. Poukisa nou pran egzanp sou yo? Nou pran egzanp sou yo paske se frè nou. Afriken yo se frè nou. Jodi an, nou bezwen yon nèg tankou Kemi Seba. Ebyen, nou wè Kemi Seba nan Guy Philippe. Nou bezwen yon nèg tankou Nelson Mandela. Nou wè Nelson Mandela nan Guy Philippe. Se sa k fè, nou bezwen yon nèg tankou Thomas Sankara. Nou wè Thomas Sankara nan Guy Philippe. Enben jodi an, se poutèt sa Oksidan enkyete. Li gentan santi wout ke yo t ap mennen avèk Ayiti an. Senatè otomatikman ke li lib, li pral drese pant lan. Gen nèg a kè yo kòmanse sote. Paske ensekirite planifye sa ki gen nan peyi an. Jodi an gade tout moun ap kouri Kafou Fèy kite peyi yo. Kite zòn yo, kite lakay yo. Gade moun Kara 2. Gade moun Taba. Gade moun Site Solèy, gade moun Matisan. E sa fè m ap pwofite okazyon sa pou m envite tout moun sa yo k ap kouri kite lakay yo, pa sèlman envesti lekòl leta yo, antre nan lekòl prive yo tou. Kòmanse antre Mè Lali, kòmanse antre Mè Boudon. Bon, mwen menm m ta renmen komisè a envite m pou ensitasyon a la vyolans. Jan m pral envite Louko Dezi la. Bon, mwen met komisè gouvènman an defi pou l envite m mwen menm. Paske jodi an, se sektè prive dè zafè lan, yon dal boujwazi konpradòl, dan jòn, ki marine sosis yo avèk gouvèneman an konplisite avèk entènasyonal lan ki ba nou ensekirite sa jodi an la. Jodi an, pou ap gade pèp Kafoufèy k ap dòmi a la bèl etwal. Gade yon ekriven de renon. Nèg yo boule kay li, misye pa sove anyen lakay li. E nèg la te chwazi viv nan peyi l dinyeman. Kòman n ka konprann? Ki direksyon n ap bay peyi an? Si nou pa aksepte goumen an gwoup, n ap mouri grenn pa grenn. Men, senatè a te pale deja, kòmsi lè l fini tankou nan gè l prale, pa rapò de non l te site, tankou Nenel Cassy, tout sa ki t ap atake l. Ki jan w konprann sa? Non, non. Gè ke n pral mennen an, nou pral itilize dabò l'arme de la dialectique. Se si l'arme de la dialectique lan pa ka pase, nou pral itilize la dialectique des armes. Fò nou klè ladisu. Demokrasi sa yo ba nou an la, se li ki ba nou jodi an Ti Lapli. Demokrasi sa yo ba nou an, se li ki ba nou Izo. Demokrasi sa yo ba nou la, se li ki ba nou Vitelòm. Jodi an pèsòn pa epanye. Ni mwen, ni ou, pèsòn pa epanye. Kòman ou ka konprann yon jounalis tankou Louko Désir ap bay yon verite? Epi komisè a envite l, poukisa w envite l? Poukisa w pa envite Ti Lapli? W apiye Louko avèk 100 pou 100! Envite Ti Lapli, envite Izo, envite Krisla. Ou pa envite yo. Ban m di w yon bagay. Ou wè nèg k ap siye machin nan lari an ankò? Nou wè kokorat ankò nan lari an? Nèg yo fè plis rekritman ke lapolis wi. Gwo deklarasyon w fè la wi. Oh! Nèg yo fè plis rekritman ke lapolis. Men jodi an, fòk ke gon moun ki redrese pant lan. Ebyen moun ki pral redrese pant lan, li pa lòt moun ke senatè Guy Philippe. Èske nou konfime a konbyen pousantaj nou konfime ke retou Guy Philippe demen si Dye ve nan peyi a? An nou di a 60 pousan. Poukisa a 60 pousan? Menm lè ke m sot wè enfòmasyon k ap veyikile atravè rezo sosyo kote PM Ariel Henry otorize imedyatman senatè a lib pou l antre nan peyi l, nou menm sa nou kwè, nou kwè nan òd de wout nou. Swa òd de wout nou nan men nou, oubyen paspò nou nan men nou. A defo de òd de wout lan ou de paspò nou, nou poko janm ka di èske demen an l ap posib pou nou antre lakay nou. Jiska prezan n ap pale la, òd de wout lan pa nan men ni avoka, ni nan men. Jiska sèt prezant minit nou poko gen ni òd de wout lan, ni paspò a nan men nou. E men, kote l ye nan moman an la? Èske li toujou anndan prizon oubyen li lakay li? Senatè a retwouve l an Pennsilvani. An Pennsilvani, e demen. Sa vle di li pa nan prizon ankò? Demen 10 è, gen anpil medya k ap pral deplase ke l pral bay yon konferans de près lòt bò an. E pou l moutre ke sa l pral fè a senbolik, li pral bay konferans de près la devan prizon an. L ap pale devan prizon an. Devan prizon Pennsilvani an. L ap pral bay konferans de près lan e l ap pwofite yon ti tan pandan inè de tan pou l rankontre kominote ayisyèn nan e ki gen Ozetazini an nan dyaspora. Pou li di men ki oryantasyon n ap fè a peyi an. Men kijan popilasyon li nan peyi li menm resevwa nouvèl sa a ke Guy Philippe gen pou l antre? Ban m di w yon bagay frè m. Face à l'autodétermination du peuple de la Grand'Anse, pou yo te eli senatè Guy pou te vin premye senatè Grandans, jodi an la, yo te anlve l. M pa bezwen di w kisa ki gen nan Grandans la. Jodi an la, moun Pestel pa dòmi. Moun Jeremi pa dòmi. Moun Okay pa dòmi. Tout moun ap tann antre senatè Guy Philippe sen e sof. Ou di gen kè anpil moun ki sote, e jodi an la, kijan w konprann kè moun ki sa sote a, pou kisa kè oblije sote? Ban m di w, depi w pa dwat, kè w pa ka pa sote. Jodi an la, tout moun konn sa senatè Guy Philippe reprezante nan peyi an. Tout moun konn kiyès ki Guy Philippe. Se pou nèg ka pral vin mennen yon batay pou l pran zam kont nèg yo. Men non! Batay sa nou pral mennen se yon batay entèlektyèl. Se yon batay sosyal, ekonomik e politik. Men nou jounalis ki di konsa, reyalite a pa menm. Si misye konnen l ap vin goumen, l ap vin fè menm sa l te fè yo, e li ka mouri. Ban m di nou yon bagay. Se lapolis ki gen monopòl vyolans lan. M pa kwè ke bandi an gen monopòl vyolans lan. Jodi an la, poukisa lame Dayiti pa entèvni? Poukisa gen anpil kò nan lapolis la ki pa janm entèvni? Paske yo pa jwenn lòd. Men otomatikman ke yo jwenn lòd, m ba w garanti, m pa di nan 1 mwa, nan 2 mwa, men nan 4 a 6 mwa, pwoblèm ensekirite ap rezoud. E Guy Philippe ap vin demen si Dye vle. E direksyon l la, èske w konn direksyon l? Èske l ap tou ale nan peyi Pestel? Oubyen èske l ap pran ti tan avèk? Sa rete antre nou, avoka yo, avèk senatè la. Ebyen kisa w ap di ak tout popilasyon yo, moun ki panse pou al resevwa senatè a, avèk moun ki kont li yo? Ki mesaj w ap voye pou 2 moun kalite? Senatè a pa gen edmi. Tout moun ki panse ke se edmi senatè a, senatè a pral lonje men l bay tout. Paske se yon peyi nou bezwen. Non, men li gentan, li gentan, li gentan voye yon mesaj. Non, mesaj li voye a se yon mesaj kòde. Se yon peyi nou bezwen konstwi. E pou n konstwi peyi an nou bezwen tout moun. M bezwen Nenel Cassy, ferre de son état. M bezwen André Michel, ferre de son état. Mwen bezwen Jocelerme Privert, ferre de son état. Paske pa gen moun ki pa ka chanje. Se sèl enbesil ki pa chanje. Nou menm nou bezwen tout moun. E n ap pral chita ansanm avèk yo pou nou di mesye, nouvèl Ayiti an li posib. Si nou tout met men ansanm, n ap reyalize de trè bòn choz. Men si ke n ap divize, m ba w garanti Ayiti ap peri.